Bonswa tout moun, jodi a se yon videyo ki trè espesyal ke m pote pou nou, ki espesyalman pale de YouTube. Ok, jodi a ki videyo ke m pote pou nou? Jodi a m vin moutre nou kòman pou nou kreye pwòp playlist pa nou san ke nou pa bezwen gen chanèl, jis petèt avèk de videyo oubyen de mizik ke nou konn tande e pi souvan, nou kapab fè yon playlist avèk yo. Chak fwa nou bezwen tande mizik sa yo, nou just ale nou ouvè playlist la, san ke nou pa bezwen al chache videyo grenn pa grenn, oubyen mizik la grenn pa grenn pou nou tande yo, men kanmenm depi nou just fin fè playlist sa, nou kite playlist la la, epi nou just al woule l, nenpòt lè n al woule l la, n ap toujou tande menm mizik sa yo ke nou toujou renmen tande yo. Se kòmsi m ta di w se yon telefòn ou gen ki gen yon kat memwa epi w ranje mizik yo nan kat memwa, ou konn ki kote nan ki folder w ap jwenn mizik sa yo epi w kapab woule yo san ke w pa bezwen nan plede pike telefòn nan nan bagay. Nòmalman m pral montre nou kòman pou nou fè sa pou nou kapab kreye playlist lan. San ke w pa bezwen gen yon chanèl pou fè sa. Si w gen yon chanèl, si w gen yon chanèl, ou kapab fè l. Si w pa gen yon chanèl tou, ou just itilize YouTube pou fè mizik oubyen pou w gade videyo, ou kapab fè sa. Videyo ou gade pi souvan yo, ou ka just mete yo, fè yon playlist pou yo, mete yo la. Nenpòt lè w bezwen yo, ou just al gade yo san ke w pa bezwen pral nan plede chèche, chèche. Ok, ann ale. Premyèman, sa nou pral fè, nou pral nan YouTube. Lè n fin rive nan YouTube, entèfas la l ap ouvri konsa. Ok. L ap ouvri konsa la. Lè l fin ouvri konsa, sa nou pral fè, nou prale la, e anba adwat, n ap klike sou bibliyotèk. Sa pral depann nan ki lang telefòn ou an ye. Si telefòn ou an an espanyòl, m panse l ap monte biblioteca. Ok. E an franse, l ap monte bibliothèque. Bon, m pa pale angle, m pa sonje. M pa vrèman sonje. Si w ap gade la, w ap gade anlè a la, w ap wè sa yo se de videyo ke, ok, sa yo se videyo ke mwen gade sou YouTube sa. Sa vle di kont Google ki apatyen avèk YouTube sa. Tout sa yo se de videyo ke m gade sou li. Ok. Sa vle di tout videyo nèt ou konn gade, w ap jwenn tout la nèt, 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 nèt. Depi w al nan bibliyotèk la, la, w ap wè tout la nèt, nèt, nèt. Ok. W ap jwenn tout la nèt. Tankou pa egzanp, si w al anba la, ou klike sou vos vidéos. Si w te gen videyo ou te konn mete an liy, kòmsi se yon chanèl ou te itilize, ou t ap jwenn videyo la. Ok, sa w te konn mete. Men tout videyo ou konn gade la, tout sa yo la, tout se videyo ou konn gade sou li, w ap jwenn tout la nèt, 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 nèt. Diferant chanèl, tout sa nèt, nèt. W ap jwenn tout la. Si w konn woule playlist tou, si w ap gade la, w ap wè l gen playlist ki monte la tou. Ok. Sa a se yon playlist, w ap wè l la. E sa ankò se yon playlist, sa ankò se yon playlist. Si w ap gade anba la, si w desann pi ba la, w ap wè kote yo di w nouvelle playlist. Ok. E si w desann pi ba toujou, w ap wè yon kote anba la ki rele kle, ki gen 19 videyo, sa vle di sa se yon playlist m te gentan nòmalman fè deja. Kounye a la, n ap fè yon nouvèl playlist. Nou klike sou la, se yon nouvèl playlist. Epi n ap gade la, la n ap gade se videyo. Ok, sa e tout videyo n te konn li yo la sou Facebook sa, tout se videyo nèt. Wè li? Wè li, men yo, men yo, tout sa yo se videyo nèt. Kounye a la, si w vle aranje yo pa òd, kòmsi ou gen tèl videyo, videyo sa m renmen, videyo sa m renmen, videyo sa m renmen, videyo sa m renmen, ou kapab, nòmalman ou ranje yo. Ou konprann? Ou konn kòman ou ranje yo a, sa vle di, ou chwazi, tankou pa egzanp, m chwazi sa kòm premye. Kòm li parèt an premye, m chwazi li menm. Ok? Ki se sou yon chanèl ki se Roseleyda Tech. Ok? E gon lòt chanèl, m te konn gade videyo sou li. M ap gade la, wè li, sa a se Nèg Delan for Life. Sa vle di m renmen videyo sa, epi m just klike sou li la tou. Ok? Lè m fin klike sou li, m chache toujou. M chèche toujou, si gon lòt chanèl m te konn gade ki gen videyo sou li m pi renmen toujou, m ale la, m chèche. M chèche toujou. Bon, m wè si m pa yon chanèl diferan la. Ok. M vin la ankò, m wè Info Prod TV. Se yon chanèl m konn gade bèl mizik, bèl videyo sou li. M just ale la, m klike videyo sa. M kwoche sa. Epi m desann toujou. Desann. Ensi de swit. M chèche tout sa m renmen yo nèt. M renmen tout videyo m renmen yo. Jan m vle yo monte, youn apre lòt. Epi m just kwoche sou yo. M just kwoche. Lè m fini, ou just ale la, ou klike sou suivant. Lè w fin klike suivant la, ou ale, ou ba yo, ou bay playlist la yon non. Tankou pa egzanp, se, pa egzanp, m ka ba yon non, m rele l mix, ou ka ba l nenpòt non ou vle. Mix video. Ok, m just rele l mix senpleman. La, se konfidansyalite. Sa vle di si m vle pou playlist sa piblik, tankou si pa egzanp, si yon moun al chèche non m, ok, non m gen sou YouTube la, ki se, kòm se yon kanal YouTube ke m pa itilize, men, si toutfwa yon moun al chèche l, l ap jwenn mix sa a, nòmalman, l ap monte kòm playlist mwen. Ok, si w vle la, si w mete l sou prive, pèsonn p ap ka wè l, men si w mete l sou piblik, nenpòt moun ka al chèche l, si moun nan al chèche l sou non w, l ap jwenn li. Epi ou just ale la, ou klike sou kreye. Wè li? Otomatikman m klike sou kreye la, w ap wè yo di w playlist kreye, konsilte lalis. Si m klike sou konsilte lalis la, m ap tou monte sou li. Men si w ap gade la, w ap wè l make mix. Ou wè li, mix la la, sa vle di se playlist m fèk kreye a la. Epi m just klike sou li. Otomatikman m klike sou li la, si w ap gade wè li, se 3 videyo sa yo m te chwazi. Yo chak la se yon chanèl diferan. Se 2 videyo m renmen, epi m just klike la, mwen kòmanse jwe. Ok, sa se premye videyo a k ap woule la. Otomatikman premye videyo a fin woule, dezyèm nan ap woule, twazyèm nan ap woule, ensi de swit. Ok? Ok, e nòmalman se konsa. Men, si toutfwa ou pa aktive premye opsyon an la, ki pou l parèt an ble la, e li p ap retounen rewoule pou kont li ankò. Men etandone ke se videyo ou renmen, ou pa pral rewoule yo ankò, oubyen si w vle rewoule yo ka aktive l, si w pa vle rewoule yo ka just kite l konsa. W ap wè, w ap gade ti videyo w ale, kou youn fini, lòt la ap monte, kou youn fini, lòt la ap monte. San ke w pa bezwen al nan pèdi tan lè w fin gade videyo sa a, pou al chèche, pou al nan ba de rechèch, pou al ekri non tèl videyo ankò, pou chèche pou jwenn lòt videyo. Ok. Se nòmalman se te ti videyo sa a m te pote pou nou. M panse si l enteresan pou ou, si w renmen l, w ap like li, w ap kòmante l. E si w potko abòne, w ap tou fè sa tou, w ap pwofite abòne avèk chanèl la tou. E m ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne. Ok, anpil mèsi, anpil respè pou nou ki deja abòne. E ou menm ki poko fè sa tou, m swete w fè sa kounya. Paske ou wè se pa jwe n ap jwe sou chanèl sa, nou toujou pote de bagay ki enteresan, trik ki vrèman enteresan pou nou. E ou kapab kite yon kòmantè pou di kisa w panse de videyo a. Epi, anplis, ou ka poze kesyon de yon bagay ou bezwen konnen nan telefòn ou oubyen kèlkonk. N ap twò kontan pou nou ede w. Epi mèsi, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo m panse k ap pi enteresan ke n ap plis renmen.